Jackie se yon ti pitit 8 an ki lage nan lari a de bra pandye. Jackie pa gen papa. Manman Jackie te mouri nan yon grav aksidan, li te kite Jackie lakay yon matant li. Ebyen, matant lan te arive mete Jackie deyò, e depi lè sa a, Jackie se mande l ap mande nan lari a pou l wè si l kapab siviv. Ebyen, se chak jou Jackie te mete l nan lari a mande moun, dèfwa l jwenn, dèfwa l pa jwenn, genyen ki fè l malonèt, genyen ki pa fè l malonèt. Men Jackie se yon timoun ki gen bon kè. Li te toujou di olye pou l manyen afè moun, li prefere mande. E malgre matant li te arive lage l nan lari a, men li konnen avèk Bondye, l ap fini pa reyalize rèv li kanmenm. E Jackie se yon timoun ki renmen al lekòl, men tout rèv li se devni yon bagay. Men malerezman, li pa t ko konnen pa ki mwayen, pa ki fason pou l te arive konkretize rèv sa yo ke li genyen an. Ebyen se konsa, Jackie te toujou ap mande. Nan lari al manje, nan lari al fè tout afè l, nou konnen lè yon timoun pa gen yon moun kòmsi ki pou pran responsabilite l. Se konsa, Jackie t ap plenyen, li t ap di, O Bondye, gade mizè m non Senyè. Si manman m te la jounen jodi an, mwen pa t ap konnen tout soufrans sa yo. Li di, men m p ap dekouraje paske m konnen gen yon Bondye nan syèl la k ap voye zye sou mwen e m konnen gen yon Bondye nan syèl la k ap voye yon fanmi sou wout mwen kanmenm. Li di, mesye, depi maten m ap mande gade ti kòb mwen jwenn. Men li pa t dekouraje avèk li, paske nòmalman se sa l jwenn. Men li di Bondye pou Bondye ede l, pou Bondye kontinye pwoteje l, paske l konnen li pa ka rete nan sitiyasyon sa ke li a. Li se yon timoun ki kwè nan Bondye anpil. Tout sa l ap pale, se de Bondye l ap pale l. Se yon istwa ki vrèman bèl e ki vrèman tris. Ebyen, nan demen si Dye ve, gon yon dam li menm, dam sa malad trè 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 grav. Doktè mande l pou l fè yon tretman, li pa gen kòb pou l fè tretman an. Li oblije ap mache avèk bagay sa nan men l pou l vin chita bò yon plas omwen pou l wè si l kapab detante l. Men li se yon dam ki gen bon bon kè. Ebyen, pandan l chita konsa, mesye sa li menm se yon mesye k ap fè spò li ye. Men, l ap fè spò, l ap kouri, l ap eseye detante l. Se konsa mesye sa pral swiv yon istwa antre dam sa ki malad lan avèk Jackie, istwa sa ap tèlman pote misye, an nou swiv avèk mwen. Jackie avanse bò kote dam nan, li salye l, li di l, Bonswa madam. Dam nan di, Bonswa. Li di, Ou gen lè malad? Dam nan di, Wi, m malad. Li di, Sa w genyen? Li di, Ou konnen mwen pa ka respire, mwen malad. Doktè mande pou m fè yon tretman, men m pa gen kòb pou m fè tretman an. Li di mwen oblije vin chita nan lari a pou m tann lanmò m. Jackie di, O! Kisa w di m la madam? Li di, si m te gen kòb, m t ap peye tretman an pou ou wi. Nya dam nan di konsa, men non, pa enkyete w epi se timoun ou ye. Men mesye sa li menm, li t ap swiv istwa Jackie avè dam nan atantivman. Kounya la epi, dam nan di Jackie konsa, on timoun tankou w, kòman w fè nan lari a? Jackie di l konsa, mwen pa t fèt nan lari a, e m pa t gen dezi pou m te leve nan lari a. Li di l konsa, manman m mouri, kite m nan men yon matant mwen. Epi matant mwen te vin arive mete m deyò, paske l pa t kapab sipòte m, mwen pa konnen kisa m te fè l, kisa m pa t fè l. E depi lè sa a, se nan lari a ke m ye, se nan lari a m ap mande, se nan lari a m viv. Li di mwen pa t swete nan lari a, men, tout rèv mwen gen yo, mwen konnen kanmenm yon lè ke mwen kapab reyalize l. Dam nan di, men non Jackie, kòman w panse w kapab reyalize rèv ou, si toutfwa ke se nan lari a w ye? Li di, mwen kwè yon jou kanmenm ke Bondye kapab voye yon paran sou wout mwen. Li di, m ap ofri w ti kòb sa a ke m fè a. Li di, silvouplè madam, piga w di m ou p ap pran non. Omwen chak jou m pral mande pou ou nan lari a, sa m jwenn m ap pote l ba ou, epi pou w kapab sanble, pou w kapab fè tretman ke w gen pou fè a. Dam nan di, Jackie, ou panse l ap fasil? Li di, wi, l ap fasil wi. Li di, m pral mande chak jou e Bondye ap fè m jwenn pou m kapab pote ba ou pou tretman an kapab fèt. Kounye a la, yo te kòmanse pale, epi dam nan t ap touse, li di l vrèman pa renmen eta sante dam nan ye a, e si toutfwa ke li te ka jwenn chans pou l te eseye mande pou manman l, pou manman l te ka gen lavi, li t ap arive fè l. Li di dam nan l ap fè tout sa k depann de li pou l mande pou li, pou l jwenn kòb la pou tretman kapab fèt. Men tout pandan Jackie ak dam nan ap pale, mesye a li menm, li t ap fè videyo yo. Mesye a tèlman renmen jès ke Jackie fè a, Jackie tèlman gen imilite, dam nan te pran kòb la. E Jackie te santi l kontan, dam nan di, sa w pral manje? Li di, pa enkyete w. Mwen pral mande nan lari a, e Bondye ap fè m jwenn. Jackie di, ret a Bondye, epi n ap wè demen si Dye ve. Waw! Jackie te fè sa l fè a, li te fè l avèk bon kè. E l pa t regrèt sa ke l te fè a. Mesye a tèlman sezi, mesye a di, en en, istwa sa tèlman bèl, fòk m al pataje l sou rezo sosyo yo menm, pou m moutre moun yo kòman ke yon timoun gen imilite. Dam nan te di ke Bondye beni Jackie, e se konsa vre, Jaki te pran lari a pou Jaki te retounen mande ankò. Dam nan t ap gade Jaki t ta prale, dlo te koule nan zye l, paske l pa t panse yon timoun tankou Jaki te kapab gen tout imilite sa yo. Menm mesye a te arive sezi paske l pa t ka kwè vre sa ke l te wè a. Li di istwa sa a kanmenm kanmenm, li pral lage l sou rezo sosyo yo omwen pou l wè kisa ke moun yo pral di, pou moutre granmoun yo ke timoun konn gen imilite, pou yo imite timoun yo dèfwa. Si w twouve istwa sa tris, pa ezite pataje l mes amours, like, kòmante, envite zanmi w vin swiv istwa sa avèk ou. Nan demen si Dieu veut, non, yon semèn aprè dizon, dam nan te chita menm kote a. Jaki te al mande pou dam nan vre jan ke li te pwomèt dam nan ke li t ap fè l la. Jaki te mande dam nan kòman l ye, kòman l santi l, dam nan di konsa, li kòmanse sanble pou bagay tretman an byen ke l poko jwenn li. Epi Jaki di, Mwen jan m te di w lan, mwen al chèche kòb pou ou wi, okontrè mwen jwenn, mwen pote l pou ou la pou al mete sou kòb ke ou genyen an pou nou kapab kontinye pwosesis pou tretman an. Epi dam nan te di, Non Jaki, non, jodi a m pa deside pran nan men w. Li di, Sa w genyen an, eseye sere l, si tout fwa ke ou pa ta jwenn pandan jounen an pou manje. Jaki di, Non, kite m fè sa ak tout kè m. Se la menm! Mesye ki t ap swiv seyans lan, mesye ki t ap swiv Jaki avèk dam nan, ki te tèlman renmen jès sa a ke Jaki fè a, ki te tèlman jwenn leson pa l nan imilite Jaki, li te pran videyo a vre, li t al mete videyo a sou rezo sosyo. Epi, li vini kote moun yo, li di moun yo, li di Jaki avè dam nan konsa, Mwen t ap swiv istwa a trè trè byen. Istwa a tèlman touche m, mwen te mete videyo a sou rezo sosyo. Ebyen, pou sa m wè moun yo t ap di, moun yo te voye kòb, videyo a te fè anpil lajan. Li di, Ebyen, mwen vini la pou m vin peye trètman w nan, pou m pran responsabilite ti pitit sa a ki avèk ou a. Li di, Mwen prè pou m fè tout bagay pou nou. Epi, se konsa vre. Dam nan tèlman sezi, li tèlman kontan, li t ap di mèsi Bondye, li pa t janm kwè ke Bondye te kapab fè yon bagay konsa pou li. E mesye a t ap felisite Jaki, e l te di Jaki se yon bon timoun li ye, e avèk sa Jaki fè a, fè l rive jwenn pou l ede dam nan nan tretman an. E mesye a te di l konsa, li prè pou l pran responsabilite ni dam nan, ni Jaki, pou l ba yo kay pou yo rete, pou l fè tout sa k depann de li pou yo, paske si Jaki antanke yon timoun kapab gen imilite, ebyen li menm tou antanke yon granmoun tou, li kapab gen imilite menm jan avèk Jaki. Se konsa vre, mesye dam yo te ale. Ebyen 3 mwa aprè, jan ke mesye a te pwomèt yo a, tretman dam nan te fèt, ebyen Jaki pa t rete nan lari a ankò. Yo toujou di sa, aprann fè byen, menm si lè w fè byen ak yon moun, li rann ou engratitid, men toujou fè byen paske w pa janm konnen kibò yon byen w fè kapab mennen w. Ebyen, paske Jaki te gen imilite, jounen jodi a la, Jaki pa nan lari ankò, rèv Jaki yo ap reyalize. E se konsa dam nan t ap di Jaki konsa ke, mwen se yon dezyèm manman pou ou, konsidere m kòmsi manman w te la, mwen prè pou m fè tout bagay pou ou. Menm jan Bondye retire, menm jan Bondye fè m pa malad ankò, menm jan Bondye retire w nan lari a, ebyen menm Bondye sa a ap kontinye fè pou rèv ou yo reyalize. Waw! Istwa la vrèman touchant, istwa la vrèman bèl. Dèfwa lè n ap gade videyo, pa gade videyo pou gade, men an nou gade yo pou nou gen imilite, an nou gade yo pou nou aprann pataje, e lè konsa, lè w pataje 10, w ap jwenn yon moun k ap ba w 20. Si w ta renmen istwa la, mes amours, pa ezite pataje l, like, kòmante yon fason pou lòt moun kapab rive jwenn bèl istwa sa a tou.